jiskaske tire mete, jiskaske dènye featuring ke mwen kontan ke m gen sou album nan, se avèk Wendy. E gen anpil moun ki di, oh, kòman w fè jwenn Wendy, kòman w fè jwenn Wendy? Wendy, mwen menm avèk Wendy, nou pa best friend, men nou byen. Nou byen. Sa vle di ke lè l te konn ap sòti mizik lontan, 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 m toujou di, yo, atis mwen, bon bagay. Men li te toujou wè m ap ba l respè a depi lontan, paske se yon moun mwen dekouvri nan yon mizik ki rele Manipilasyon, ke l te fè avèk Toby. M pa janm sispann tonbe mizik, m pa janm sispann tande mizik lan. Poukwa? Paske tou lè de ap pale de menm fanm nan. Wendy ap di, non, m pa kwè se fanm sa w konnen. Toby di, yo, e menm fanm nan wi, epi kisa fanm nan alafen di, yo guys, m pa renmen gason non. Epi m di, kèt! Li di. Oh my God! M di, gad on mizik! Epi m pa janm, sa m ap pale w la 2014. M pa janm sispann tande Wendy. Se te premye fwa tou m t ap tande Wendy. M pa janm sispann tande Wendy. Epi lè m ekri l, m di, Di, comment vas-tu? Kòman w rele l ankò? Di m rele l, Di. Ah, di m la. M di, Di, comment vas-tu? Li di m, ça va et toi? M di, ça te dit d'être sur mon prochain album? Li di, oui, pourquoi pas? M di, ok. Epi Djan 12, m ekri Djan 12, m di, Djan 12, m pa konn kòman pou m rive sou Wendy, kòman pou m rive sou li. Djan 12, ban m tout taktik yo. Di l sa, di l sa, fè sa, fè sa, fè sa. Epi tout sa l di m. Ou kwè kounya Wendy ap tande sa? Ah non. So, tout sa l di m fè, tout sa Djan 12 di m fè, m fè yo. M fè egzakteman sa Djan 12 fè m nan, epi jodi a nou gen yon sipèb mizik avèk Wendy ki rele All on Me, ke m pa ka tann pou moun yo wè videyo a, m pa ka tann pou yo tande mizik la.